Pa janm sispann renmen malgre move kou, move echèk, vye tretman ou ta sibi nan yon relasyon. Waww lanmou bèl. Nou tout gen yon moun nan vi nou, lanmou pa fin ase pou n ta ofri l tèlman li chè pou nou. Ala bèl sa bèl lè de moun renmen tout bon vre. Pifò nan nou pran anpil move kou nan lanmou. Malgre sa nou kontinye ap chèche l pou n foure l nan nou, paske nou gen espwa n ap jwenn mezi pye nou kanmenm. Gen nan nou ki sèmante pou nou pa janm kwaze ak bagay sa ki rete li vini li antre lè l vle, li sòti lè l vle. Malgre sa, gen ti espwa nan nou, paske lanmou bèl. Wi, lanmou bèl. Lè de moun ki renmen yo konn sa yo vle, sa y ap chèche, lè yo renmen youn lòt san ipokrizi, san rankin, san konfli eksteryè, ak defo e kalite yo. Ala bèl sa bèl lè w jwenn moun ki fè w santi w byen an. Ou pa bezwen nan fè sanblan, ou ret ak pèsonalite w. Jalouzi pa egziste nan relasyon sa. Youn pa antre nan entimite lòt. Youn se priyorite lòt. Li la lè w bezwen l. Ou la lè l bezwen w. Nou youn ap valorize lòt. Nou youn vin pa ka viv san lòt. Alòske nou chak te kòmanse viv byen san lòt. Lanmou bèl lè de moun ki renmen yo pa nan fè sekrè youn pou lòt. Pou y ap pran plezi yo san yo pa okipe sa k ap pase de lòt. Mare koze, brase zen, pale tout bagay, san youn pa bouke pale ak lòt. Sa bèl lè moun ki nan vi w la fè w santi w siperyè pase tout lòt moun, ba w tout afeksyon, respè w, fè w santi w bèl pase tout lòt. Se vre gen nan nou akoz de move eksperyans nou konn di se fini, nou pa bezwen pran nan men lòt, sèmante, fè gagòt pandan nou pral retonbe pou yon lòt. Lanmou se yon santiman, si l resipwòk, li pran tout sans e li pèmèt nou jwenn bonè nou. Lanmou bèl anpil. Pa janm sispann renmen malgre move kou, move echèk, vye tretman ou ta sibi nan yon relasyon. Toujou konnen moun pa w la la. Sa ka rive nou poko rankontre, men l ap vini lè w pa panse. Lè w jwenn moun ki renmen w lan, li p ap chita pou l ap etènize l sou defo ke w genyen, men l ap travay de preferans pou l chanje yo an bòn kalite e fè w viv yon lòt vi ke w pa t janm imajine e menm espere. Lanmou mande tan, konpreyansyon, dyalòg ak respè e kòminikasyon. Si w poko jwenn moun pa w la, pa prese. Gen moun k ap antre nan vi w, l ap kite vye souvni. Pran san w pou w ka jwenn zokòt pa w la. Mwen renmen w anpil. N ap kwaze touswit pou yon lòt videyo. Mèsi.